Imajine w pou n ap viv nan 21èm syèk sa a, yon syèk limyè, yon syèk ki vrèman briye. Bon, pou yon nonm pa wont kanpe piblikman pou di ke Ayisyen, Ayiti pa gen pwoblèm gouvènman, Ayiti gen pwoblèm dyab. Piblikman, anfas yon pakèt moun k ap tande w. Sa, deja pou youn, se yon wont pou sektè evanjelik la. Paske imajine w, si Ayiti gen pwoblèm dyab, bon, èske dyab sa a li menm, èske l pa nan lòt peyi yo tou? Èske l pa nan tout peyi k ap byen fonksyone yo? Alò, si m byen konprann, Ayisyen gen plis pase 200 konbyen lane depi y ap batay avèk yon sèl bagay, avèk dyab. Dyab sa a, chak jou l vin pi fò, l vin pi pwisan. La a mesye, se klè ke se nou menm menm ki pran pèp la, nou rekolonize lespri l ankò, epi nou kòmsi jis pou nou kapab mennen yo kote nou vle ale. Men nou pa enstwi yo sa Bib la di pou yo fè tout bon vre.